Excursion. Okay. It's okay. Yes. Bonsoir les enfants. Aprèmidi a, nou gen yon gran plezi pou nou prezante nou yon espesyal videyo kote 18 jen nou te òganize yon jounen nou te rele Journée solidarité entre peuple polonais et peuple d'Haïti. Donk, m panse te gen anpil timoun ki te ale patisipe, ki te danse nan fèt sa. Donk, aprèmidi a, nou gen yon espesyal videyo kote nou pral pèmèt nou reviv jounen sa ke nou te òganize espesyalman nan legliz Sen Michel de Cazals. Donk, m panse ke nan kèlke minit ankò, nou pral pwojte fim nan pou nou kapab reviv lòt timoun yo. Pa egzanp, nou pral wè Melissa, Diana, e nou pral wè anpil lòt timoun toujou ki te danse. E nou konnen isi an se Sant Kominotè Kiltirèl de Cazals. Sant sa pa t ko egziste nan moman ke nou te òganize jounen sa a, e nou vini mete sant sa la pou tout timoun ki nan kominote Kazal la, pou nou kapab kontinye aprann danse, kontinye aprann chante, kontinye aprann deklame, di powèm, eksetera. Donk, nan sant sa a, nou konnen nou gen sal detid, kote lè nou sot lekòl, aprè lekòl, nou kapab vini la pou nou etidye leson nou, pou nou fè devwa nou, kote nou gen monitè ke nou mete espesyal pou nou, pou ede nou, aprann nou fè devwa yo, epi etidye, konprann leson nou. E nou konnen gen yon lòt antite ankò ke nou mete pou nou, lòt disiplin, se sa nou rele aktivite atizana, kote nou ap aprann fè anpil bagay an atizana. Pa egzanp, lè nou gen touris vini nan peyi a, espesyalman Kazal, nou kapab fè yo jwenn anpil pwodui lokal pou yo achte nan men nou. Donk, nou di nou deja bòn odisyon aprèmidi a, n ap pase nou mesye Christopher Chibienski, li menm, avan li kòmanse fim nan, l ap pral di de mo nan lang polonè a, nan lang pa l la, pou pèmèt ke li menm tou, lè l ap kite videyo pou nou, li pral a videyo pou l al moutre zanmi, kominote polonèz la, e tout timoun sa yo ki nan sant lan. E trè byento, nou konnen n ap pral genyen sa n ta rele fèt, sant lan pral fete pou tout timoun, fèt remise des cadeaux k ap fèt 16 desanm k ap vini la. Donk, m pa konnen nou menm tou, si nou vle envite Christopher an desanm nan fèt nou an, nou kapab fè sa. Epi, nou mande tout timoun rete an silans pou nou kapab gade fim nan. Epi, nou di nou deja bòn odisyon, n ap pase nou Christopher. Non, non. Ok. Bonsoir. M'appelle Christopher. Christopher, this is my wife, this is my first wife, maybe last, Elizabeth. Li di nou konsa, bonswa, li rele Christopher, li di sa se madanm ni, petèt ansyen madanm ni, ki se Elizabeth. Ok. You are Haitian, we are Polish. Li di nou se Ayisyen, yo menm yo se Polonè. You know what nationality the flag is this? Èske nou konnen drapo sa, ki drapo li ye, drapo ki peyi li ye? Wi. Ki peyi? Ayiti. Ayiti. Yes, very. And what the flag of that? Li di, e drapo sa? Ah wi, white and red. Li di, sa se vre, sa se blan e wouj. Okay, but we have preparing the small introduction about, yeah, about world, because I would like present where is Haiti and where is the Poland. Ok, li di konsa ke avan l kòmanse pwojte fim nan, l ap fè yon ti entwodiksyon pou nou, pou l kapab montre nou ki kote Ayiti ye e ki kote Polòy ye. Ok? Dakò. Okay, but my question is, who is be present, where is Haiti? Where is Li di, Haiti? Kesyon li se, kiyès nan nou la ki ka al montre nou ki kote Ayiti ye sou kat jewografik sa? Ale, ale, vit, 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 vit. Kiyès nan nou? Ale, byen, dakò, trè byen. Bat bravo pou nou. Ale. Ok, ou pral moutre nou ki kote peyi Dayiti sitiye li sou kat jewografik sa. Ale chèche. Maybe say the North America, South America, maybe. Ok. Li di la a se Nò Amerika, epi bò isi a se Sid Amerik. Donk nou konnen Ayiti li au centre de l'Amérique, n'est-ce pas? Ok, chèche Ayiti. Ok, I show. No, this is Indian Ocean. Isi se Sid. Kounye a w pral chèche nan mitan. My Kazalian friends, in the world we have the seven continents. Seven continents. Wè, li di, nou konnen, bò isi a la, nou gen sèt kontinan. You know, the one is North of America, North America, the Canada and United States and Mexico. Yeah, bò isi a se Nò Amerik, ok? Kanada, Meksik, Etazini, Etazini. This is South America. Kounye a la se sant la, e nan sant la pou chache Ayiti. Ann ale. And between North America and South America is Caribbean Ocean. Vwala. Li di, antre Nò, Sid Ameriken e Nò Ameriken, kounye a w ap jwenn Karayib la. Nou konnen Ayiti est située dans la Caraïbe. Karayib. Kounye a w ap chache nan milye sa la, w ap jwenn Ayiti. La sèlman? Yeah. Yes, yes, yes. Men li pa parèt, w ap mal pou wè l. Stop it 1 minute because with this one North America, second South America, the fourth is Africa, the biggest Africa. Bon, isi a se Afrik. The third is Europe. La se Ewòp. Ewòp. Yes. The Asian, Asian. Yeah. Asian. La se Chin. Asian, yeah. Chin. Chin, Asian. Chin, yeah. Yes. This is Australia. Australia, sa. This is six. This is six. Yeah. The last, the bigger continent is Antarctica. Dezyèm nan se? Antarctica. Yes. Sa se kote nou jwenn mer de, kòman yo rele sa? No people. Oksidan. No people, only penguins. Yes, yes. Sa se zòn oksidantal, ok? In this moment, I show you the 80, it stay here because this is Cuba. Yeah. Cuba. This is Hispaniola. Yeah. Now is Santo Domingo. Dominicana and Yeah, Haiti. Santo Domingo la. Ayiti la avèk Sendomeng. Ok? Cuba la. Ou pa wè paske li. And look at on the After. Long, long, Fè nwa a pi klè. Long, long distance. The Poland is here. Wè. The Poland is here. Wè. Polòy nan zòn sa la. Wè. Isi se la Karayib, paske men Brezil ki se Sid Amerika, epi la se Etazini ak Kanada ki se Nò Ameriken, epi Ayiti plase o sant. Ok? Au milieu des deux Amériques.